Bon, si m te Leta, kisa m t ap fè? M panse ak sa m t ap fè si m te Leta. Of course, si m se Leta, se mwen menm ki gen pouvwa, se mwen menm ki genyen tout posiblite pou fè sa k sipoze fèt nan yon peyi. Donk, èske gen yon bagay ki t ap ka rete m fè m pa fè l? Èske se pwoblèm lajan? Èske se pwoblèm resous? Se moun ki pou egzekite pwojè yo? M pa kwè. Paske mwen panse tout sa ke m ap bezwen pou m fè, m ap jwenn li kèlkepa. M ap jwenn li petèt de yon lòt peyi, si se de pwofesyonèl ke m ap bezwen pou mwen fè yon travay kèlkonk, m panse ke m ap jwenn li. Yo posib paske lòt peyi fè yo, sa vle di ke yo egziste. Right? Donk, e si m se Leta, sa m bezwen fè a, m ap ka fè l. Paske, pa gen moun ki kapab kanpe anfas Leta ki vle fè yon bagay pou peyi l. Men si m te Leta, nan ka de Ayiti, si m te Leta, nan moman sa a la, ki plan m t ap gen? Kisa m t ap fè? Pi gwo pwoblèm ki gen an Ayiti kounye a la, se yon pwoblèm de gang. Men lè w gade kiyès moun ki gang yo, donk se sa nou wè yo, m vle pale. Gen gang nou pa ka wè. Men, m vle pale de gang nou wè yo, gang nou wè ki nan lari ki avèk gwo zam yo. Ti mesye yo, ti mesye ki nan 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, wè, petèt, ou kapab raman jwenn youn ladan yo ki gen yon 35 an, yon 36 an. Ou konprann sa m di w la? Petèt. Paske lè w ap gade yo, ou wè se yon pakèt bann ti jèn ki jis rete konsa, ou pa konn ki kote yo soti, ki van ki pote yo, epi lè w gade ou wè, se yo menm ki gang. Ok, ou kapab jwenn petèt kèk ladan yo ki se de, kòmsi, adilt ki trè avanse an tèm daj, petèt kèlke ladan yo, men majorite ladan yo se yon seri de ti jèn, ou konprann, ki te kapab toujou lekòl. Men se domaj, e yo se gang, se domaj, se yo menm ki konsidere kòm teworis nan peyi a. Si y ap koze pwoblèm, gen fòs de lòd nan peyi a. Donk fòk fòs de lòd la entèveni, donk fòk yo arete yo, fòk yo pran mezi nesesè pou pèmèt ke mesye sa yo pa kontinye twouble lapè piblik. Donk se yon bagay ki nòmal. Men kounye a, ann panse pou demen. Èske gon bagay k ap fèt pou sa pa kontinye? Èske si kounye a la nou eradike sa k gen la yo, èske nan 5 an nou p ap gen menm pwoblèm nan? Donk kesyon sa a fò l poze. Donk si m te Leta, m t ap panse avèk timoun kounye a la yo petèt ki nan lari, oubyen ki nan geto yo, oubyen petèt avan sa yo te gen paran, avan deklanchman aktivite de gang sa yo te, kòmsi te a fleur de peau konsa, donk yo te gen paran, e paran yo mouri anba bal, ok, oubyen pou de rezon ke yo pèdi paran yo. Donk timoun sa yo kounye a, èske pa gen posiblite pou ke nou evite ke yo menm yo antre nan menm bagay sa a, pou ke nan 5 an, 10 an, pou nou pa toujou nan menm sitiyasyon. Donk, etandone ke gen posiblite pou sa rive, pou ke timoun sa yo enfliyanse pa jan de moun sa yo, paske nan milye kote timoun yo ap evolye, ann pran yon egzanp, yon timoun ki nan Vilaj de Dye, oubyen yon timoun ki nan Gran Ravin, pa genyen lwazi pou timoun. Pa gen yon kote paran yo kapab soti, y al mennen timoun yo rekreye yo, eksetera. Men kisa timoun yo wè kòm egzanp? Se nèg ki avèk gwo zam k ap tire tout lajounen, se nèg ki ap fimen, se nèg ki ap bwè, se nèg ki ap itilize fi, eksetera, k ap fè yon seri de bagay ke timoun yo pa prè vrèman pou yo ta antre nan anbyans sa yo. Men kisa yo wè? Timoun yo se sa yo wè. Donk si se sa ke y ap viv chak jou nan anviwònman, otomatikman, donk y ap fini pa adopte menm bagay la, paske nan anviwònman kote yo ye a, nèg yo wè ki vedèt, nèg yo wè ki gen plis respè, Se nèg ki genyen gwo zam nan men l lan. Donk, kisa yo menm yo pral imite? Yo pral gen foli tou. Paske lè w wè timoun nan, li nan milye a, l ap wè sa yo, l ap gen anvi pran yon fo zam, oubyen yon bagay, yon ti bwa, l mete bò kote l, jiskaske, oke, sa vin devlope lakay li, jiskaske l vin wè ke fòk li gen yon zam tou, fòk li gen yon bon zam tou, paske l wè nan milye kote li a, se nèg ki gen zam k ap mennen. Men si kounye a, nou pa eseye, oubyen Leta li menm, li pa eseye rantre nan lojik sa a, èske pwoblèm sa a ap fini? Donk, si m te Leta, kisa m t ap fè? E mwen t ap kreye yon lòt espas. Meyè fason an se retire yo nan milye a. Men kounye a, posiblite pou retire yo nan milye a, kisa li ye kounye a? Se kreye yon lòt anviwònman pou yo. Donk, si m te Leta, nan tout tè ke m wè ki genyen ki vid yo, paske Ayiti gen anpil tè, se, m pa konn kisa k ladan yo, men yo vid. Lè m di yo pa konn kisa k ladan yo, kòmsi yo pa gen moun abite ladan yo, men yo genyen, whatever, ok, petèt yo kapab genyen kèk ti pye bwa, zèb sou yo, eksetera, men yo vid, yo pa gen anyen, yo pa gen okenn itilite ditou. Yo p ap fè agrikilti, yo p ap fè anyen, se jis yo rete la. Donk, si m te Leta, m t ap konstwi dè espas, kay byen amenaje, byen amenaje. Mwen fè yon sòt de resansman, oubyen m jis fè yon estimasyon, paske gen nan pa posib pou m al fè yon resansman anndan sa a. Donk, m t ap di petèt anndan sa a, li kapab genyen yon 5000 fanmi. Sa se jis yon egzanp, yon 5000 fanmi. Epi mwen kreye 5000 kay avèk tout sa ke moun yo kapab bezwen. Li pa oblije yon gwo kay. Li kapab yon kay ki genyen 2 pyès, epi ki gen yon pyès ki separe, ki genyen yon ti bout salon, yon ti bout salamanje, epi douch, yon ti bout galri, epi moun yo alèz. Epi yo gen yon ti lakou kote ke, ok, wè, lè m di yon ti lakou, kòmsi ki gen ase espas pou yo lave, ok, pou yo, kòmsi amize yo. Ki kapab petèt kèlke mèt ozalantou de kay la. Ok? Donk, tout fwa ke nou kapab kreye yon espas konsa ki byen òganize, ki gen dlo, ki gen twalèt, ki gen espas pou timoun yo rekreye yo. Donk, m panse ke apati de sa, n ap ka prè pou nou di, ok, m ap envite fanmi sa yo, m ap resanse 500 fanmi, mwen fè yo vini nan milye sa. Donk, mesye kounye a, mesye kounye a yo ki genyen zam nan men yo ki se de gang, yo menm, m panse ke yo gen dwa pa vle deplase pou yo ale nan milye a. Men moun ki vle, moun ki nan milye a kòmsi ki pa nan aktivite sa yo, yo menm yo prale paske yo bezwen opòtinite. Donk, pou retire timoun sa yo ki an bazaj, pou pèmèt ke yo pa antre nan jan de bagay sa yo, se kreye lòt espas pou yo. Epi apre, ou kapab pran de mezi pa rapò avèk rès moun petèt ki nan aktivite ki pa bon yo, ki se aktivite de gang yo. Donk, si m te Leta, se ak sa m t ap panse. M t ap panse a kreye yon espas pou ke mwen mete moun ki genyen timoun yo, fanmi yo, ki pa genyen lòt opòtinite ke rete nan milye sa a, ki se yon milye danjere. Donk, mwen t ap retire yo, m mete yo nan lòt milye. Epi, apre sa, m kapab jwenn yon solisyon avèk milye sa a, ki se espas kote mesye yo ap fè tout aktivite yo. Ok? Donk, estrateji a, se ke Leta li menm li konn kijan l ap òganize milye a pou ke gen aksè a, pou ke gen aksè oubyen gen ase espas pou ke lapolis li menm li kapab penetre nan milye a. Men se Leta. Leta, li sipoze konn sa pou l fè. Leta sipoze gen plan. Genlè Ayiti se sèl kote Leta pa gen plan. Franchman. Donk, m panse ke depi lè ke bagay sa yo kòmanse, e mwen reyalize ke bagay sa yo plis fèt nan geto yo, kote ke lapolis pa ka penetre. Men Leta, se Leta ou ye. Poukisa ke ou pa ka gen yon plan, ou konstwi des appartements, ou konstwi yon seri de kay kote ke lapolis kapab gen aksè a yo menm. Epi tout moun ki se de moun kòmsi ki vle viv an pè, ki vle viv byen, y ap pran desizyon pou y al rete ladan yo. Yo pral rete ladan yo. Paske y ap bezwen, yo bezwen sa, se sa y ap chèche. Men Leta, ou pa ba moun yo oken kote pou yo rete. Kijan w vle pou timoun k ap evolye nan milye sa yo, se sa y ap wè anba zye yo chak jou, pou yo pa antre ladan l? Donk, si m se, si m te Leta, se sa m t ap fè. M t ap kreye yon espas pou chak milye sa yo. Pa egzanp, m t ap di, ok, Gran Ravin, mwen estime ke li gen yon, ok, yon 3, 4 mil fanmi, ok, bon, e, Vilaj de Dye, li gen yon 3, 4, 5 mil fanmi, tèl espas ankò, li gen, epi, tout moun ki vle, yo kapab vini ladan yo. Ou gen kontwòl yo, yo anrejistre, ou rasire w ke se de fanmi, ok, donk, epi, Epi ou rezoud, well, ou redui pwoblèm nan. Ou minimize pwoblèm nan. Sinon, ki espwa pou timoun kounye a la ki gen 5, 6, 7, 8, 9, 10 an, ki nan milye kote gang sa yo ap evolye? Ki espwa pou yo? Èske timoun sa yo kounye a la k ap evolye a kounye a la, èske si w kite l konsa se pa gang yo pral tounen tou? Donk, Leta, fò w panse. Se Leta w ye. Mwen menm, si m te Leta, premye bagay ke m t ap fè, se panse a kreye yon espas pou m retire timoun sa yo nan milye kote gang yo ap evolye. Epi kreye lwazi pou timoun yo. De tout fason, m pa Leta. Men, si m te Leta, hum! M wè sa m t ap fè. Bon, lèzami, nou pa Leta. Men, an nou panse tankou Leta. Panse tankou Leta pou mwen li vle di planifye. Planifye anvan nou pran yon seri de desizyon. Konnen ki kote n ap rete, konnen ki moun n ap frekante, konnen ki kote pou nou pèmèt timoun nou ale, konnen avèk kiyès timoun nou ap soti. Edike timoun nou yo pou yo konnen ki jan de moun pou yo frekante e ki jan lavi a li menm li ye e nan kisa yo ka tonbe si yo pa pran yon seri de prekosyon e si yo pa si yo pa kòmsi pridan nan desizyon ke y ap pran. Se trè enpòtan. Leta se Leta. Pa gen okenn moun ki ka devye desizyon Leta pou peyi l, paske se Leta. Tout fwa ke li nan enterè peyi an. Se menm jan avèk yon paran. Desizyon ke w ap pran pou pitit ou, kote w ap kote w ap fè yo evolye, kote w ap grandi yo trè enpòtan. M pa di milye a, l ap ka fè moun nan pa moun li te dwe ye a. Men sepandan, milye a gon pakèt bagay, gon pakèt enfliyans ke l kapab genyen sou ou. Paske se pa toutan w la, se pa toutan vrèman w ap ka wè kisa timoun lan ap fè. Donk, Antanke paran, ou sipoze panse tankou Leta. Byen planifye avan menm ou pran yon seri de desizyon. Se trè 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 enpòtan. Ok lèzami, bless.